Sa k gen la, sa k gen la, nou poze. Ebyen, premye ribrik nou jodi a, se nou pral rive sou. Ebyen, avan tou, nou salye tout moun. Jodi a la, nou vin avèk yon ti videyo tou kout pou ou kapab konnen kèk istwa. Ebyen, sa k rive, nou pral di w poukisa nou vini maten an la. Avèk anpil respè, epi anpil onè. Ebyen, jodi a la, nou pral prezante w. Pa bliye al abòne avèk ti mesye yo sou Lubaz Officiel, se menm nou menm nan. E al ba nou love la. Ankouraje nou. Nou pa gen zam. Nou pap touye w. Ok. Bon, èske w konnen pwoblèm bann nan li te la, sa fè lontan? Ha, ou pa t konn sa? Ebyen, nou pral montre w kèlke bagay. Pwoblèm bann sa t ap fè ravaj depi peryòd medyeval. Medyeval la, bon epòk sa, se te 1000. Tout ansyen, ansyen peryòd avan 1492, ki te genyen nouvo peryòd la. Ou konprann? Se nouvo mond. Ou konprann? Se lè sa, depi avan Christophe Colomb te dekouvri nouvo mond lan. Bon, kounye a la bagay yo te vin chanje. Ebyen, bagay sa, men kòman l te ye. Depi w wè nèg la, li marye a fanm nan. Ou wè w vini ou pa satisfè fi a, epòk sa te genyen Sena a. Le Sena, li menm li te la pou l te kapab ratifye lwa sou bagay fwaye. Ebyen, te genyen yon tribinal ke yo te rele tribinal fwaye. Sa vle di chanm dakouche. Osinon yo rele li tribinal fanmi. Ebyen, bagay la men kòman l te ye. Kounye a la, depi fi a li pa satisfè, tribinal la ap tranche sa w tande a la, fi a ka kite w, epi li pran yon lòt nèg imedyatman. Men bagay la potko janm gou toujou. Kounye a, vwala ke depi se gran nèg ou ye, ou se gran, ou se gran, bagay la yo jije l plis. Paske yon gran nèg pa ka pa gen bann. Nou tande bagay la? Men epòk sa, se te sezyèm syèk. Sezyèm syèk, se te sou wa Chal, Chal Bòjelon. Nèg sa, se te yon nonm ki te pa t nan rans. Sou epòk li a, gason nèg se al chache grenn bwa mete sou ou pou kapab gen bann. Sa vle di afè bann nan, se pa jodi a l ap bay pwoblèm. Men epòk la, potko gen sòs pwa. Men te gen lòt ti bagay nèg yo te plis manje. Konprann, pou yo te kapab satisfè medam yo. Lè l rive yon lè, nèg yo vin di, si n ap jije, men kiyès ki jije? Se nou k jije gason yo. Men èske nou menm nou gen bann tou? Nou pa gen bann tou. Ebyen, fò nou fè yon bagay pou bagay sa. Sa n ap fè? Monchè, an fevriye 1617, nèg yo vini, gade, yo rache lwa sa jete, yo di, tout nèg gen pwoblèm bann, nou pa pran bagay sa. Ki fè w wè epòk sa, se te yon vrèman, se youn nan bagay ki te pi imilye gason yo alepòk. Lè w vini, ou fin marye, lè w gade, ou gen pwoblèm fatig, ou gen, ou pa bay madanm nan bagay la. Men ou ka fatige pandan tout rès vi w. Kounye a la, ou konnen. E ou pa dire. Fanm nan menm, ou konnen, nan chalè, li pa satisfè. Sa w tande, y al remèt sa o tribinal la, yo tranche, boum, li nan men yon lòt nèg. Ebyen, ou menm ou rete la, w ap soufri. Sa w tande a, non w nan tout lari, pyès fanm nan vil la pa renmen w paske yo konnen ou pa pote. Ebyen, kounye a la, nèg yo, lè yo rive yon lè yo wè lwa sa a li enmède yo, menm yo menm yo ka viktim de li otanke jij, yo fè yon jan yo retire li. E sa k fè w wè tout gason kounye a, yo lib. Yo te mèt pa gen bann, men yo chache bannann mete sou bann rara. Ebyen, kounye a la, jodi a la, wè, bon, m panse gen anpil nèg ki pa gen bann. Pa egzanp, yo menm, nou menm, mwen menm, yo tout, nou pa gen bann ti mesye. Men n ap fè efò. E poutèt sa, pou abòne avèk nou, n ap ba w yon lòt ribrik pou pita. Epi tou, al abòne avèk Le Baz Officiel. Pa bliye nou se JBS, Le Baz Officiel, se nou menm, nou menm nan.